Bonswa zanmi m yo, jodi a m vin ak yon ti challenge pou nou, se manje ze. Kòman nou ye, kòman nou ye? Moun ki pral gade videyo a, m ap mande nou pou nou abòne, kòmante, ban m like la silvouplè. M vin ak yon ti challenge pou nou jodi a, madam Sheila. Ok, jan nou tande l la zanmi m yo. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? M pa konnen nan kilè n ap tande, si nan maten, bonjou, si nan aprèmidi, bonswa. Jodi a nou vini avèk yon nouvo videyo pou nou, se yon challenge ze. Mezanmi, m poko konn si m ap genyen, m pako konnen paske n ap swiv, ann swiv, nou pral kòmanse. N ap kale met nan bòl, epi manje aprè. M pa konn si m ap genyen, m pa konn si m ap pèdi. Manje sa non. Manje ze, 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 manje ze. M pa wè kòb la non. Oh, ou pa t wè kòb la? Moun ki genyen an, an m wè kiyès k ap genyen anvan. Sheila genlè ap genyen wi la, an m wè a la. Sheila genlè ap genyen. Pran sa pa de. Pran sa pa de non. Non, e kòb la mwen ka wouli. Pou m moutre kòb la. Ou konnen m pa abitye poutèt bagay sa ap toufe m, pa gen ji, pa gen dlo. Ou te dakò la, ou te dakò lajan, se dakò nan tou. Li pa dous non cheri. Li pa dous, w ap konn jòj. Baton chokola. Woy! Men Sheila ap genyen w, men Sheila ap genyen. M ap gade pou mwen. Men ni, 2000 pèso, men ni, m t ap di 50 dola, men e 2000 pèso a m bay. Men ni, e si ap genyen. Oh, oh, ou gentan ap, ah, ah. Non, la pou ye. Konn moun k ap fin manje anvan. E ou bwòdò twò bwòdò menm? Non, oh, Sheila! M di Sheila. Bagay la kenbe m nan lestomak wi. Anben, gade sa ou pa kapab. 2000 pèso. Mèsi. M pa ka pran kò gaz. Petèt bagay sa twò frajil. Bagay la kenbe m la, anba kè m la wi. Bon, se tout ti videyo sa n te gen pou ou. Tout moun ki poko abòne. M pran l, m pran l! Talè, tout moun ki poko abòne a chanèl la, abòne, like, kòmante. Mèsi a chak, mèsi a, mèsi.